jan Ernest Muscadin debake an chango la nan Miragwàn. Men plezi ki genyen nan vil la jodi a 31 desanm, alò, pa 31 desanm ankò, ay premye janvye. Paske li gentan apèn minwi la, premye janvye, men kòman sa ye. Premye janvye a la. Mete pye l atè. Sa bèl. Polisye gouvènman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin. Pa jwenn 200 goud madanm. Li debake nan yon bèl pwogram, tout pwogram ki nan vil la, l ap mache la. A seri. Ok. Komisè gouvènman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, medam mesye, ki debake pou kontinye asire sekirite popilasyon an. Baz, wè si Muscadin te fanm, m t ap koze avè l. E si m te fanm, wè Muscadin, e konsa m t ap fè. M t ap annik ba l kout. E wè, m t ap annik di Muscadin, wè, ou pa bezwen san reflechi. E, wè Muscadin, e papa. E, E papa. Muscadin, Muscadin. Sa e papa nou nan Nip. Sa e papa nou nan Nip, papa nou. Papa pa nou, ou konprann? Yeah. Se papa pa nou nan Nip. Se papa pa nou. Yeah. Nou nan manifestasyon maten midi swa n ap mande pou ou wi. Komisè, bòn ane! Kabinè komisarya, Byalè, Prefè. Men DG a, DG a anndan. Vwala, medam, mesye, nou ka swiv deja premye janvye 2024, komisè gouvènman Miragwàn nan deja kontinye mete de pye l atè pou li kapab asire sekirite popilasyon an. Men vwala. Sa byen? Vwala, komisè gouvènman Miragwàn nan, Jean. Jean Ernest Muscadin, madam, mesye, jodi a ki se premye janvye, apèn minwi la. E men kòman popilasyon an akeyi komisè gouvènman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin. Komisè, komisè. Seche. Mezanmi, fas a fas! Patron, m felisite w pou travay w ap fè nan kominote nou. M kontan anpil, anpil, anpil. E pa tèt m te bezwen rekonèt ou de fas non. Ebyen kouraj, bon konba. Detanzantan, detanzantan. Kite l, kite l. Li sou. E vwala, madam, mesye, M al wè m sou rezo sosyo. M al wè m sou rezo sosyo. Kontinye asire sekirite popilasyon an. Fè chanson nan lari a, yon chèf pa yon pèp. Ajan! Non, men nou pa ka ale konsa, men, komisè. Komisè. Jean Ernest Hey! DG! Respè! Anpil respè! Bon travay! Bon travay DPM! Hey! Fon kout pye! Men kòman sa ye nan m ap pale avè w la, jodi a se premye janvye, la tout moun nan lari, jan nou ka konstate komisè Muscadin te nan lari maten an. Men kòman lè nou kite vil la, nan m ap pale avè w la, ou menm k ap swiv nou m ap pale avè w la, se ke gen tout sòt kategori moun nan lari, lè sa, sa se plas Kafou Dèlito a, gen anpil mouvman sou plas Kafou Dèlito a, men ou menm w ap konstate ansanm avèk nou la, sa montre klè ke gen sekirite ki vrèman o tòp nan jiridiksyon ke komisè gouvènman Miragwàn nan, Papa Jean Ernest Muscadin li menm l ap dirije. La ou ka konstate gen machann sosis, gen moun k ap achte nòmalman, sa ap gade la, e chofè taksi moto nan lari, e fanm kou gason, timoun kou granmoun nan lari, nan lè sa a, y ap pran plezi yo, y ap enjoy yo san kè kase, madam. E vwala, anpil anbyans, e mwen k ap swiv nou, nan moman n ap pale avè w la, n ap mande klike sou bouton abòne a epi pataje li, se avèk gwo plezi. E kòman sa ye, paske sa montre klè ke sekirite ke anpil moun pa kapab jwenn nan plizyè jiridiksyon, nan plizyè komin. Sipoze mete l a la dispozisyon de la jistis pou sa yo fè pou koz. Ay nèg yo fin patisipe lè se Jovenel epi yap pran pòz yo. Sitou pou André Michel la. André Michel m te di depi Jovenel ale peyi a ap ranje. Men peyi a, men yo mete ansanm yo touye Jovenel men peyi a vin pi mal. An nan mesye lan, nèg sa yo nèg ki pou ta mete yo a la dispozisyon lajistis. Pou lajistis ayisyèn panche sou ka yo. An nèg sa yo vòlè yo ye, nèg sa yo pa gen anyen ki serye nan djakout yo. Mete yon pakèt bann bandi la pou fè moun pè. Ou konprann nan mesye lan? An, mete yon pakèt bann bandi la pou fè moun pè, e pa tout moun k ap pè. Ki pwopozisyon, alò, ki opinyon sou sa k fèt jodi a la, premye janvye a? Opinyon sa k fèt jodi a sou premye janvye a, s on fawouch. S on fawouch. Imajine w ap gade pou w wè, yon popilasyon leve l pa menm ka manje. Yo fin fè l, yo fin fè l asepte gouye mizè l. An nan mezi lan, kounye a la mèt la, ki sa l ye? Parèt vin fawouche moun. Kisa Ariel gen nan djakout li? Anyen. Se yon estavèg li ye, se yon eskavatalan li ye. Kisa André Michel gen nan djakout li? Anyen. Ay mwen m toujou di sa, mwen m di sa. André Michel, kisa m ta renmen kounya la? Pou l ta di nasyon an, pou l ta di popilasyon an. paske mwen menm m konnen se avoka m ye, se avoka pèp la l ye. M ta renmen mande André Michel, nan ki pwosesis dosye Petro Caribe a ye, paske li ki te sou li, e dosye l. M ta renmen mande André Michel, konbyen moun nan viktim moun Lasalin yo ki jwenn jistis deja, paske li t ap goumen kont yo, li t ap goumen kont pou kont viktim nan, pou viktim nan jwenn jistis. Ou konprann? M ta renmen mande André Michel, fon edikasyon an, kòman fè pa ka gen lekòl anndan peyi an toujou? M ta renmen mande PM Ariel Henry, dola 50 l ap touche sou dyaspora pou jiska no jou. Konbyen wout ki fèt nan peyi an? Konbyen fatra ki fèt nan peyi an? W ap gade pou wè plas Desalin nan la. Plas Desalin nan la tèlman nèg yo pa fè anyen. Depi yon ti lapli lawouze pase, zòn nan santi twalèt. Zòn nan santi twalèt. M ta renmen konnen kisa ki e sa m ta renmen poze nèg yo kesyon. Kisa, kisa e nèg yo pa gen anyen. Anyen k serye y ap jere. Nèg sa yo se nèg pou yo ta mete yo a la dispozisyon lajistis pou lajistis rele yo. Kòm yo gen tonton yo blan, yo gen tonton yo Washington k ap ba yo zam, k ap ba yo kòb pou yo vin tiye pèp ayisyen an, pou yo fè sa y ap fè a, e sa k fè yo, e sa k fè yo p ap ka jije. E sa k fè yo p ap ka jije. E sa k fè tou pèp ayisyen an tou. Pèp ayisyen an tou. M gen pwoblèm avèk pèp la. Otrefwa, m te gen pwoblèm lè w wè ansyen prezidan Washington nan te deklare Ayiti peyi ti de merd. Mwen m te santi m nève paske m se yon Ayisyen, m pa twalèt. Men lè m vin gade m wè se pèp ayisyen ki met peyi a lan sa l ye a. M pa konn si nou dakò, se pèp ayisyen ki asepte, ki fè peyi, ki fè moun deyò pèmèt y ap trete nou tou de merd. M pa konn si w dakò a sa m di w lan. Ou konn sa m vle di w lan? Imajine w mèt la. André Michel rete l fè bagay sa. Ariel Henry fin tiye pil moun sa yo. Hein tout moun rete ap gade. An nou gade pou wè la ou pa ka rive la Leogane. Wap gade kounya se e bandi ki bay pri machin, ki fikse pri transpò. Kounya wap di m Ariel, kounya wap di m André Michel. E chèf mwen yo ye non monchè, Izo chèf mwen, Lapli chèf mwen. Ou mèt pa kontan, ou mèt fache, men se yo k fè lalwa. Se yo k fè lalwa, se yo. Sa yo di, depi yo di y ap fè yon bagay, yo fè l, pa gen moun ki ka stope yo. Ò nan mezi lan la, demen si Dye ve la, yo di demen si Dye ve, machin p ap pase la, machin p ap pase. Gon leta, se sa. Se zam, tout sa e zam, tout sa e, tout sa se kontriyab nou yo. Tout sa se lajan nou kontribye ki pou te ba nou sekirite, ki pou te ba nou edikasyon, ki pou te ba nou lamanjay. Nèg sa yo pran kontribiyay nou yo, y achte zam, y achte bal pou yo mete nan kò nou ankò. Menm jan w ap jwenn pèp Kafoufèy la k lan lari an. Se kòb li k mete l deyò. Se kòb l achte ti tè li, ou konprann, achte ti siman, peye DGI, peye bay pou l monte yon ti mi. Pou l fè yon 4 mi, pou l rete. Kounye a la, l pa ka rete ladan l. Se ladan l, se la, anvan l te fè l, li te peye taks, li peye DGI, li peye enpo, tout kòb sa yo, yo pran yo, bay bandi, achte bal, achte zam, bay bandi pou fout yo deyò. Bèlè avèk Solino, lan goumen. Kiyès ki mete? Se menm nèg sa yo. E sa k fè m di w popilasyon ayisyèn nan, se yo k met peyi a lan sa. Popilasyon ayisyèn nan, ayisyen ki isi yo pa dakò pou dyaspora ayisyen yo vin isit, yo kont dyaspora pou yo vin isit. Epi yo kont peyi an tou. Gen moun ki ta di yo pa konn pou konbyen tan wi PM Ariel Henry la. Sa w ka di nan sa? Ban m di w, sa w di a se yon bagay ki vrèman enpòtan. M sot di w li deja. Ariel Henry esklav a talan, li gen yon patwon. Li gen yon patwon. Patwon l se Washington. M pa konn si w konprann non. Se menm Kanada ou wè ki sot voye polisye nou mouri la, li vann nou fo blende. Se menm Lafrans. Enben, jou pèp ayisyen konnen, asepte, yo di bon, teritwa sa, se teritwa pa yo. Yo p ap dakò pou Dominiken vin ranse lan figi yo, vin pèmèt voye ba yo. Gade, y ap kanpe, y ap fè tè a fè, y ap fè tè a fè manje, y ap demaske tout, y ap demaske tout valpa. Y ap demaske tout valpa. Ok, ki swè w pou ane 2024 la? Ki sa m wè? Ki swè w pou ane 2024? Ki sa w swete? Sa m swete? Oh, kesyon sa tèlman bèl epi l mande refleksyon. Li mande reflechi tou. Bon, m ta pou Sa m ta swete? M ta swete pou tout moun ki fè peyi a enjistis, tout moun ki fè peyi a enjistis, mennen peyi a nan enjistis, pou yo al, pou lajistis rele yo nòmalman. Kòb ki lan men yo a, kòb ki lan men yo a pou yo degaje yo, pou yo pran yo, pou yo fè tout sa, pou peyi a ka jwenn yon souf. Tankou imajine w, menm jan w di, sa m swete pou 2024 la. Nou gon kanal n ap fouye la, nou poko janm kapab. E pa vre? Pa jou, nou gen plis pase 100 milyon transfè k antre nan peyi a. E pa vre? Lajan sa yo, popilasyon an nou te sipoze kanpe la, nou konekte la, enpeche Ariel vòlè, bay bandi kòb sa. Ann achte materyèl avè l pou kanal la al fèt. Trè byen. M pa konn si nou dakò. Trè byen, trè byen. Lajan Petro Caribe a, pou n rele Martelly, n rele Lamothe. Ou konprann sa m vle di w lan? Pou n rele Martelly, n rele Lamothe. Pou nèg sa yo vin bay lajan an. Pou n achte kèlke lòt materyèl ankò, pou n lage nan lòt gran sid la, pou n kontinye fouye kanal, pou n bay, pou n ka bay, pou n ka granmoun tèt nou, pou n ka bay tèt nou manje, pou n mete lekòl anndan peyi an. Paske depi depa Aristide, e sèl Aristide wi k fè sa, anndan peyi a kreye 25 lekòl anndan peyi a wi. Pandansetan pa t gen lanmè non. W ap gade pou wè nèg yo vin la. Depi aprè Aristide, pa gen yon grenn lekòl non k kreye. E sa m ta renmen, pou nèg yo vini avèk lajan Petro Caribe a, lajan CIRH la, pou nèg yo vini, bon, la pa gen lekòl, pou yo fè lekòl. E vwala, se PM Ariel Henry ki fenk desann devan mozole. Moun k ap swiv la, se salutation d'usage entre les ministres. Vin la, vin la, vin la, nou wè. Vin la. Gade, nou fò ti avanse. Sekirite yo vin ka. Sekirite. Cho cheri. Luckson travèse pa lòt bò. Travèse, travèse. Sekirite fon ti avanse la tou piti. Wè, ok, mèsi. Fon ti avanse ankò, fon sekirite. Ok, thank you. Telefòn, fon ti desann. Telefòn. Ok. Ekrival la. Martial. Martial nou pa pran la. Se la m te pran li. M di sa, l ap pran grenn limon an sèlman. Wi. Epi rès la pase pa dèyè. Se la m te pran li. Yo fè tout ap vire dèyè. Voilà. Gade la, se kote sa ye jodi madi 31 janvye. Se ou menm nou t ap chache, jodi a nou delivre. Oh, Guy Philippe, anmwe Guy Philippe, se ou menm nou t ap chache, ane a nou delivre. Ya, n ap batay jiskobou. Ariel men Guy Philippe, jeto, jeto, N arete w fwa sa. Guy Philippe, jeto, jeto. Ariel men Guy Philippe, jeto, jeto. Ariel men Guy Philippe, jeto, jeto. Ariel men Guy Philippe. Vwala Tcheko, se konsa sa ye nou la, ebyen n ap fè nou viv an imaj de kòman ebyen popilasyon Nòdès la kontan ebyen pou yo kapab resevwa ansyen senatè a ki se senatè ebyen Guy Philippe ebyen ki deja depi lè l te prezan nan vil la ebyen ki pral ebyen rive sou kanal la ebyen pou fon ti pale ansanm avèk pèp Wanament lan ebyen senatè a li menm li la ebyen mas pèp la vrèman kontan. E wè ansyen senatè Guy Philippe li egzakteman la ebyen nan vil Wanament n ap fè viv kòman tout mas pèp la nan on dirè ke tout popilasyon Wanament la li menm li gentan debake ebyen la epi yo kapab vin resevwa ansyen senatè a se senatè Guy Philippe n ap fè viv an imaj pa bliye ke ou sou chanèl pa w la ki se Zen Lakay News pa bliye nou menm nan Zen Lakay News nou se de jèn ajan youn se enfòmasyon. Sa ye pa bò isit, ebyen o nivo de Wanament, ebyen kote ansyen senatè Guy Philippe ebyen debake ebyen nan espas la. E nan vil la, bò kanal la, nou pral fè ti pale ansanm. Donk, m kontan wè n anpil. Ann avanse. Pakou a, pakou a trase deja. Pakou a trase deja. Guy Philippe pral vizite kanal la. Soti n soti nan kanal la, nou pral nan baz 52, nan kafou de rezistans, pou n al bay mesaj la. Yeah! Ann avanse, ann avanse. Ann avanse. Sa k pa kontan? Sa k pa kontan? Moun yo souple pa monte nan tomobil la. Mezanmi bay mobil la pase. Bay mobil yo pase pou n antre nan Wanament. Guy Philippe, figi anblematik batay pèp la. Batay pou derasine gang nan leta, gang enpe patou. Wi l ap rete, l ap rete la. Mezanmi bay mobil la pase. Depi w pa Guy se Ariel ou ye. Mezanmi bay mobil la pase. Depi w pa Guy se Ariel Henry ou ye. Ann avanse, ann avanse. Si Guy Philippe pa la, kiyès k ap ranplase l? Si Guy Philippe pa la, kiyès k ap ranplase l? Si Guy Philippe pa la, kiyès k ap ranplase l? Si Guy Philippe pa la, kiyès k ap delivre peyi a? Si Guy Philippe pa la. Nèg k ap vann dignite Ayiti yo. Nèg ki pa vle pèp la jwenn yon ale mye. Mwen di yo, tan yo fini. Tan yo fini paske pèp la p ap pran l ankò. Pale vre bro, bro, pale vre mon monchè, sa nèg sa yo gen la men. Nou pa vle pale, nou pa vin pale okenn moun mal. Nou vin di pèp ayisyen m wè eta nou. M wè nan ki kondisyon n ap viv. Nou pa kab kontinye konsa. Nou vle pou nou tout nou met ansanm pou nou fè yon gwo kokennchenn revolisyon nan peyi a. Tout tan blan ap gide n, gide n, gide n al nan eleksyon. Eleksyon aprè eleksyon, peyi a pi mal. Peyi a sa l bezwen, se chanje estrikti Leta a, chanje Leta a, pou Leta a ka rive sou peyizan yo, pou Leta a ka rive sou jèn gason, jèn fanm, pou n gen yon pi bon Ayiti. Solisyon se chanje baz la. E fò n chanje baz la. E baz la, se yon revolisyon pou l ye. Nou wè ke anbasad amerikèn, e m site non l, anbasad amerikèn, se li k kenbe Ariel Henry sou pouvwa la. Chak. Chak grenn moun, nou lanse yon mesaj bay entènasyonal la, bay peyi ki di ke yo zanmi Ayiti. E nou di pèp ayisyen an tou, e tout lòt moun ki vle konnen istwa nou, 2024 la ap make yon tounan nan lavi pèp ayisyen. Apati de 2024 la, p ap gen imilyasyon ankò pou nou. Bagay sa ap fini. Apati de 2024 sa, 2024 sa, nou di yo, nou menm Ayisyen. pran l pou n mennen l nan dignite, pou pitit nou yo ka manje, pou timoun yo ka al lekòl, pou jenn gason yo jwenn travay, pou Ayisyen ka viv avèk dignite lakay li. E pi gwo responsab ki fè n poko kab jwenn wout nou jodi a, se anbasad amerikèn. Se anbasad amerikèn ki kenbe Ariel Henry la a. Men pèp ayisyen, tout moun ki mouri, tout moun ou wè k ap mouri, nan Matisan, nan Maryani, nan Kafoufèy, tout moun ki pa ka rantre lakay yo, nan Pènye, nan Kwadèboukè, se responsabilite anbasad amerikèn. Paske yo kenbe Ariel Henry la a, yon Ariel Henry k ap kraze, k ap brize. Kiyès ki te vote l? Kiyès ki te vote l? Èske n t al vote Ariel Henry? Sèl konsèy m ap bay prezidan, wa, m pa konn sa l ye, premye minis Ariel Henry, demisyone. Demisyone pou evite revolisyon an al chèche l. Demisyone paske peyi rive. Se sa nou mande wa Ariel Henry. Mwen vin pwomèt nou, pèp ayisyen, mwen vin pwomèt nou ke revolisyon sa a, sèt fwa si l ap fèt pou nou, pou pèp la, pou nou jwenn wout nou. Mwen mande tout moun, kote Lavalas, kote PHTK, kote GNB, kote ekip entèl, an nou met tèt nou ansanm. Nou batay twòp, ann sispann batay antre nou. An nou met tèt nou ansanm pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen an. E nou mande anbasad la, pran Ariel Henry, tanpri silvouplè, al avè l, nou pa bezwen l, al avè l. Tan l rive. Li pa posib, li pa nòmal. Tout moun konnen kiyès ki tiye prezidan Jovenel Moïse. Tout moun konnen kote asasen yo ye. Asasen prezidan Jovenel Moïse anndan primati nan Pòtoprens. Tout moun konnen nèg ki foure kouto nan gòj prezidan an, se Ariel Henry ak tout konplis li yo. Yo la, li lè, li lè pou yo ale. Li lè pou yo bay tan, li lè pou yo bay peyi a yon chans. Ke blan an pran Ariel. Sinon, tout sa k gen pou pase, tout sa k pral vin pase, se sou responsabilite anbasad amerikèn, tout moun sa yo ki kenbe Ariel Henry ilegalman nan tèt peyi a. Nou pral fè tranzisyon, petèt. Fòk gen tranzisyon. Men sèt fwa si, se Ayisyen k ap deside. Se nou k ap deside, se pa anbasad ki pou deside. Li lè li tan pou anbasad sispann deside kiyès k ap chèf polis, kiyès k ap chèf lame, kiyès k ap premye minis, kiyès k ap prezidan. Anbasad la prèske di nou. Jodi a, nou pa fè vyolans, nou pa vin menase lavi okenn moun. Nou jis di premye minis lan, ou fè tan w, ou fè lè w, al lakay ou, ale, nou pa bezwen w ankò. Bay pèp la yon chans. E nou di anbasad, sitou anbasad amerikèn, sispann apiye Ariel. Paske nenpòt moun ki viktim, tout Ayisyen k ap mouri chak jou, se sou responsabilite yo y ap mouri. Pèp ayisyen, mwen vin di nou mèsi. Bsap, m voye gwo kout chapo pou nou. Mwen wè kòman nou akonpanye pèp la tout tan nan batay sa a, batay dignite sa a. E mwen di nou mèsi nan non pèp ayisyen e nan non pa m. Mèsi anpil. Mwen konnen, an nou fè polis nasyonal nou an konfyans, an nou fè lame Dayiti nan konfyans, an nou fè BSAP nou an konfyans pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen. Kòman nou konprann ke anbasad amerikèn di li pa vle lame Dayiti travay pou peyi l? Pandansetan, li rele 300 sòlda Kenya pou l vin ban n sekirite. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Poukisa n ap peye nèg sa yo? Poukisa n ap peye lame sa a? Lame sa a, sa l itil nou? Pandan yo pa vle lame a sekirize pèp la, se lame a k ap sekirize Ariel Henry. Pandan yo pa vle lame a fè travay pwoteje pèp la nan Kafoufèy, se lame a k ap fè defile, danse ak Ariel sou Channmas. Sa lame sa a ye? Oubyen yo pran responsabilite yo, oubyen yo rantre lakay yo al manje ak Ariel. Donk mezanmi, pèp ayisyen, mwen di nou fè m konfyans, fè peyi a konfyans, fè lapolis nou an konfyans, fè BSAP nou an konfyans, fè lame nou an konfyans. E ansanm, ansanm, lè lè a rive, lè nou di an avan, paske nou pral di an avan, e n ap di an avan, n ap di an avan. Lè sa a, lè nou tande mo a, mo liberasyon an, mo pou di tout pèp la, oke, yo pa vle ale, paske nou mande yo ale, kounye a nou pral pran yo. Y ap mache nan biwo yo, y ap mache. Lè sa a, lè sa a pou nou fè l, se ak pèp ayisyen n ap fè l. M ap pwofite mande tout moun ki minis, ki direktè jeneral avèk mesye sa a, demisyone. Demisyone paske revolisyon an pran nou responsab tout sa k pase nan peyi a. Si w se minis, si w se direktè jeneral, si w se yon gwo potanta, demisyone. Lè w rive pou demisyone, bay peyi a yon chans. Donk pèp ayisyen, kèlkeswa kote n ye. Revolisyon se pou pèp la li ye, se pèp la ki pou fè l. Se pèp la ki fòs la. Se sou nou nou konte. Fòk li fèt pou nou bay timoun yo yon pi bon peyi. Fòk nou fè l pou pitit nou ka al lekòl, pou nou kab manje, pou nou kab viv avèk dignite. Fòk chanjman an fèt. M kwè nan sa. M ap voye yon gwo kout chapo pou tout moun ki te kanpe e mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Malerezman, chak fwa yon moun renmen peyi a, yo fè l pase jan w wè l pase a. Yo te asasinen Desalin. Yo kraze prezidan Jovenel Moïse. Yo sote bale avèk Leconte. Pandan konbyen tan y ap kontinye mete pye sou tèt nou? Pandan konbyen tan y ap kontinye kraze nou? Pandan konbyen tan y ap oblije kenbe nou mizè konsa? Jodi a solisyon an nan men nou. Nou ka chanje sa. An nou chanje sa ane sa a. An nou batay pou pitit nou. An nou batay pou pitit pitit nou. Pou yo kite, pou nou kite yon peyi kote y ap fyè, kote y ap kab kanpe, kote n ap sispann pran imilyasyon. Nou pran l toupatou. Kèlkeswa kote n prale, yo imilye nou. Non ayisyen an prèske vin sinonim lawont. Li lè pou nou chanje sa. M ta renmen wè lè m gade yon Ayisyen pou l kanpe gade m epi pou m wè fyète, pou m wè dignite nan je l. Se pou sa Desalin mouri. Se pou sa ewo yo te batay. Se pou sa prezidan Jovenel Moïse yo asasinen l anndan lakay li. Jodi a fò nou di fòk yo arete asasen yo. E si asasen yo nan primati a, fòk al chèche yo. Fòk nou al chèche yo, arete yo. Se konsa sèlman n ap ka jwenn Ayiti. Li pa nòmal pou yo kraze, asasinen, kraze tèt, koupe pye yon prezidan. Pou jodi a ankò asasen yo ap kale kò yo sou nou. Li pa nòmal. Ankò yon fwa nou mande tout moun. Nou mande anbasad amerikèn pran poulen l lan al avè l. Nou mande tout lòt peyi k di yo zanmi Ayiti pran ti Ariel yo al avè l. Pèp ayisyen, si yo pa vle al avè l, n ap kanpe, n ap mache e nou menm n ap fè jistis tèt pa nou. Donk se sèl konsa nou ka chanje Ayiti. Mezanmi, mèsi anpil. M pa ka rete ankò, fò m ale. Mèsi, mèsi. Ayiti ki prè menase pou bay vi l si l nesesè pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Nan revolisyon sa a, mwen di l, m ap redi l ankò, fòk nou kwè ladan l. Fòk nou kwè li pa kab fèt san pèp la, li pa kab fèt san nou. Men mwen pwomèt nou, nou menm ki gen pou n batay pou pèp la, nou menm ki vle fè chanjman sa a, batay ke nou pral mennen kont sistèm sa a, kont statu quo sa a, li gen 2 zisi posib. Oubyen kriminèl ki pa vle wè Ayiti yo pase sou zantray nou, oubyen nou pase sou yo. Se konsa pou l ye. Se sèl jan pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Ankò yon fwa mezanmi, moun Wanament, mwen di nou mèsi. Mwen di nou mèsi paske nou bay yon egzanp nan kanal sa a. Yon egzanp ke Ayiti ka viv ansanm, ke nou ka ini nou. Menm fòs ki ini nou pou nou fè kanal sa a, an nou ini nou pou nou jwenn fòs pou nou retire Ayiti nan sa li a la. Ey, dekanpe kote w ye a! Diskou a pi enpòtan pou nou menm. 90 jou, nou kab rezoud li. Se pa yon pwoblèm grav. Diskou a, l ap kanpe devan moun nan nan diskou a. Kote Se Ariel, se ekip li yo, se volonte politik. Yo di nou, yo di nou Plas Dabliyo. Bonswa tout moun. Se yon plezi, se yon plezi. Se yon plezi li ye pou mwen jodi a la pou m lakay mwen. Jan l di l, jan Wadly di l la, nan Gonayiv. Anpil moun anvan m vin la, se rele nan telefòn, y ap tiye w, y ap kraze w, pa al Gonayiv. Mwen fè eksprè, mwen fè eksprè m vin la, m mache a pye nan mitan nou. Paske m konnen nou p ap janm fè m mal. M vin lakay mwen. Mwen vin nan men nou. Mwen vin la pou m di nou, 220 lane, gwo mesye sa yo ki gen alatèt yo Jean Jacques Dessalines, ban nou peyi sa a. On jou tankou jodi a, kote ke li te jire pou nou viv tankou moun, pou nou viv avèk dignite, pou nou viv nan tout desans nou, pou moun pa ret ak moun, pou moun mache tèt anlè gade moun. Jodi a, 220 lane, kisa nou wè? Jèn gason, jèn fanm nou yo ap mache tèt bese. Nou wè ke Ayiti ajenou, Ayiti imilye. Nou wè ke jodi a la, nenpòt ti anbasad ki la nan Pòtoprens panse se yo ki mèt Ayiti. Y ap bay lòd. Se yo ki pou met premye minis. Se yo ki pou mete direktè lapolis. Se yo ki pou. Jodi a, m vin devan nou pou m di nou, ann nou sispann batay antre nou. Ann pa kite yo divize n ankò. Yo divize n twò lontan. Kote Lavalas, kote GNB, kote PHTK, kote sa w te ye a, ann met tèt nou ansanm. Ann met tèt nou ansanm pou nou fè yon vrè revolisyon pou Ayiti rejwenn plas li, rejwenn wout li. Se sèl konsa n ap kab, se sèl konsa n ap kab asire bonè ke Desalin ak tout lòt jenero ki te bò kote l yo te vle pou nou. Nou batay twòp antre nou. M ladan yo tou. Lòt ladan yo tou. Nou batay twòp antre nou. Batay la pa sipoze antre nou ankò. Batay la se ansanm pou nou fè l. M ta renmen wè jodi a moun Gonayiv soti ya y al Lestè san pwoblèm. M ta renmen wè sa vre. M ta renmen wè lè nou pral Pòtoprens pou nou pa pè. Nou monte machin nou, nou al Pòtoprens ak pitit nou. Rilaks. Pa gen moun ki pou kenbe nou. Mwen ta renmen wè pou tout moun yo met deyò lakay yo, nan Kafoufèy, nan Matisan, nan Pènye, nan Kwadèboukè, pou tout rantre lakay yo, al viv an pè. Se sa ki yon peyi. Devwa premye on Leta, on Leta se pou l bay sekirite. Se pou sa nou gen Leta. Nou gen Leta pou li kab bay pèp li sekirite. Si nou wè on Leta di w, ban m ban kisa Leta sa a di. Ou gen minis jistis la ki di, wi gon ekip teritwa pèdi. Sa vle di yo pa pou nou ankò. Bandi pran yo. On minis jistis wi ki di l. Ou gen lòt nul lan ki rele tèt li chèf lapolis la ki di wi polisye m yo pa t antrene pou yo batay ak gang. E manti! Polisye antrene, polisye pre. E m konnen sa m ap di a paske mwen menm tou m se yon polisye. Mwen menm tou m te anndan enstitisyon. Yo pre e yo vle batay. Men, pi gwo pwoblèm ki genyen, sè ke lè w wè yon Leta refize bay pèp li sekirite, se paske Leta a se gang li ye. Nou pa gen lòt bagay ankò. Jodi a, tout pwoblèm sekirite nou wè k gen la a, tout pwoblèm sekirite nou wè k nan lari a, se paske Leta sa a avèk chèf li yo, yo pa vle kite pèp la viv an sekirite, paske yo gen plan yo, plan yo se fè minustah retounen, se fè sòlda Kenya retounen, pou yo kab asire statu quo a, pou nou pa fè chanjman radikal ke nou oblije fè pou pitit nou ka viv pi byen. Jodi a m vin di nou, fòk nou fè on revolisyon. Nou pa gen tan pale ankò. Se tout baz Leta, se sistèm nan, se estrikti Leta a pou nou pran, pou nou souke l. Pou nou jwenn Ayiti ke nou vle a. Nèg ki kenbe Ayiti an otaj yo, moun ki pa vle Ayiti avanse yo, se pou yo konnen ke semèn sa a, pèp ayisyen an pral kanpe tankou yon sèl moun pou nou avanse sou yo, pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Wi, si se sa k pou fèt, fòk sa fèt. Si se sa k pou fèt, fòk sa fèt. Fòk nou jwenn sekirite. Fòk pèp ayisyen an reyini l otou de lapolis li, ki pou bay lapolis la jarèt pou l fè travay li, bay lame Dayiti jarèt pou l fè travay li, bay BSAP jarèt pou l fè travay li. Se konsa sèlman n ap kab jwenn Ayiti. Kote w konn tande, kote w konn tande on peyi gen ensekirite, Nou gen 1500 nèg ki rele tèt yo militè, e se militè yo ye vre, yo antrene, yo bezwen vin ede peyi yo, epi ou tande premye minis lan di, wi anbasad amerikèn pa vle. Sa k anbasad amerikèn nan? Sa k te ba l Ayiti? Ki lè peyi a te pou anbasad amerikèn pou l di pou lame pa fè travay li? Lè lapolis fin kraze yo, lè lapolis avanse e kontwole zòn nan, fòk lame rantre pou l ret la, pou yo pa tounen ankò. Fòk BSAP la pou l ede, pou yo pa tounen ankò. Se sèl konsa n ap gen yon Leta. Nou pa bezwen 300 sòlda Kenya. Nou deja gen 1500 la, n ap bay lajan, n ap peye, k ap manje, k p ap fè anyen. Yo pa ka travay paske anbasad di yo pa ka travay. Bon, ki bò w konn tande yon peyi pou l fèt konsa? Jodi a nou gen yon gouvènman ki pa al nan okenn eleksyon. Depi 8 an, pa gen eleksyon. 8 an. Sa vle di pa gen yon otorite la k lejitim. Tout moun sou blòf. Tout moun sou woulib. Tout moun se restavèk paske se blan k ba yo pouvwa. Aswè a, aswè a m vin di nou ke pouvwa a e nan men n li ye. Pouvwa a se nan men pèp ayisyen an li ye. Menm jan blan an ka pran 25 ti delenkan al chita avè yo nan otèl, ap pale wi, sa a rele akò tèl bagay, a tèl tètètè, y ap chèche wè kiyès yo pral mete nan tèt peyi a. Nou pral di blan an nou pa ba l dwa sa a. Se pa li, e pa li k pou vin deside bagay sa a. Se pèp ayisyen an, se nou ki pou chwazi moun ki pou dirije n, pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen an. E m ban n garanti, si nou mete moun ki fo yo nan plas kote pou yo ye a, nan mwens ke 90 jou, n ap gen sekirite tay nan peyi a. Pa gen okenn pwoblèm la. Pa gen okenn pwoblèm ensekirite la ke n pa ka rezoud. Nou ka rezoud li e n ap rezoud li avèk èd lapolis nasyonal. Yo fè n konnen ke lapolis la pa bon. Yo menm ankò, y ap destabilize pwòp polis nou. Nou menm nou di lapolis la bon. Gen inite k vle travay, gen inite k ka travay. Se pou n akonpanye yo, se pou n ede yo. Nou pral peye 600 milyon dola. Nou pral peye 600 milyon dola pou 300 grenn nèg yo fèk sot met deyò Kotdivwa. Paske yo twò byen ak gang nan Kotdivwa. Se yo nou pral peye 600 milyon dola pou yo vin la Ayiti. Avèk kòb sa a, nou te kab ede lapolis la pou ekipe l. Nou te kab ede lame Dayiti a pou n ekipe l. Nou te ka ede BSAP pou n okipe l. Nou te ka envesti nan zòn defavorize yo. Poukisa w panse jèn gason, jenn fanm sa yo pran zam nan Site Solèy, nan Matisan, nan Pènye, y ap panike pwòp pèp yo? Se paske Leta pa janm gade yo. Leta pa janm fè anyen pou yo. Leta, se Leta ki fè yo sa. Se Leta ki viktim, ki fè nèg sa yo vin dè viktim. Viktim de sosyete a, viktim de Leta a, epi yo tounen tèt yo nan mons pou pwòp pèp yo. Si nou pa vle, nou gen dwa demen la, nou kraze Izo, nou kraze Vitelòm, nou kraze, pa gen pwoblèm. Men y ap retounen, y ap retounen paske gen lòt piti k pral ranplase yo si Leta pa envesti, si Leta pa ede yo, si yo pa kreye anplwa, si yo pa met lopital, si pa gen travay, si nou pa sispann koripsyon. Se tip de Leta sa nou bezwen. Se revolisyon sa m ap pale a. Lè m pale de revolisyon, m pa mande pou Ayisyen touye Ayisyen parèy yo non. Revolisyon se dwa pou timoun lè yo gen laj pou y al lekòl pou yo jwenn lekòl. Revolisyon se dwa pou timoun manje lè yo grangou. Revolisyon se lè w nèg ou fè efò, ou al lekòl, ou fin etidye, ou jwenn travay pou w kab travay nan peyi w avèk dignite. Revolisyon, revolisyon m ap pale a lè peyizàn yo fin fè tout vi yo, yo nan ribòt, yo nan sizè, yo nan katrè, yo nan douvanjou, yo nan tout bagay sa yo, y ap fè vi yo, ap travay pou ede pitit yo. Aprè kan yo gen 60 an, podyab, on ti tèt fè mal ap touye yo paske yo pa ka achte yon aspirin. Pa gen yon moun ki panse a yo, pa gen yon moun ki akonpanye yo, e poutan se yo k ap pote peyi a sou do yo depi twò lontan. Se tip de Leta sa a. Se jistis sosyal Desalin te mande a. Se sa n bezwen. Pou moun viv tankou moun. Nou pa di pou nou tout rich, nou tout pa ka rich. Men se pou nou viv tankou moun, avèk dignite n. E se Leta k pou ban nou l. E nou pa okipe moun k ap fè nou divize. Nou bezwen moun. Nou bezwen moun ki gen kòb. Nou bezwen moun ki blan. Nou bezwen moun ki wouj. Nou bezwen moun ki nwa. Desalin pa t gen pwoblèm sa a. Desalin te di Ayiti se pou tout moun, depi w gen bon kè. Donk tout moun ki gen bon kè, y ap gen plas yo nan nouvèl Ayiti a. M ban n garanti, si pèp la vle, si nou vle, n ap ba yo yon revolisyon ke pitit pitit nou ap tande ekla a toujou aprè 200 zan. Paske Ayiti tonbe nan yon eta ke n pa kab tolere ankò. Ayiti tonbe twò ba. M pa, bon oke, ann fè yon bagay. Lè nou rive lakay nou, gade tèt nou nan glas. Gad madanm nou. Gad manman n. Gad papa n. Gad pitit nou. Gade eta n ye. Gade eta n ye. Tandiske nenpòt nèg, depi yo fè yon mwa minis, depi yo fè yon mwa direktè jeneral, yo fè yon mwa premye minis, yo milyonè. Kote yo jwenn kòb sa a? Kote yo jwenn kòb sa a? Fòk nou batay kont koripsyon. Fòk nou kraze koripsyon, fòk lajan k pou vin ede timoun ede timoun. Fòk ladan k vini, lajan k vini pou envesti nan pwodiksyon nasyonal, ede nou pwodui. Fòk nou sispann enpòte, enpòte, enpòte sa nou kab pwodui ann Ayiti. Nou kab pwodui diri nan Vale Latibonit, nan Plèn dè Kay. Poukisa n ap enpòte on milya diri chak ane? Poukisa n pa akonpanye peyizan an? Poukisa n pa bay jèn yo bous detid pou y al etidye? Se sa pou nou fè, se Leta sa a. Mezanmi, m vin pwomèt nou, mwen di nou si nou vle, si pèp la vle chanjman an tou pre la. Se pèp la sèlman k pou rete chanjman paske gen gason.